Sa w twò fre konsa menm? Yon ti fi Ozetazini, men k ap ti kòb ban m la tou frè. Bon, w pa pale, bon, w pa pale anglè. Ban m speak pou ou non, frè. Ou speak pou mwen? Ah, monchè, bon, w pa pale anglè, monchè. Mwen t pale anglè, w pa pale anglè. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. Kouman yo di dlo an anglè? Ah, monchè, dlo, monchè. Sa misye pa konn la. Sa k gen la, mesye? Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen la, mesye? Sa Jigolon, sa k ap fèt la baz? Kòman pil fanm ou ye ou menm? Ah? M pa okipe w men, ou toujou ap trip mwen. Misye di m toujou ap trip mwen. Misye tou ap fè djòlè l gen fanm menm. Bon w konnen, bon w konnen m plen fanm nan tout peyi a w ap ranse men. Ok. Mesye, m p ap ba nou manti. Tou 2 mwa la mesye, m kwaze yon fanm mesye, menm ke m gen ki gen konbyen tan m ap koze avè l, nenpòt 5 an m gen m ap koze avè l. Jezi gen pou l vini. M p ap okipe nou k ap bay bagay menm. M pa konprann nèg sa yo non men. Ah, ou gen plis fanm pase m? M pa di ke plis fanm pase m non tonton. Men chak jou m gen 5 an, m ap fè yon semèn dèyè yon fi non. Mwen jodi. Kò la menn. M ap fè 5 an non dèyè yon fanm. Kò la menn. W ap koze avèk de seri de lavadra ki pa bon, w ap ranse menn. An palan de sa n ap di sa, men fanm nan ap vini la mesye. Manzè rèd vre wi menn. Yon fwa menn. Yo, bon ben patnè m, n ap kite w nan vle a menn, nou lase wi. Non mèt poste la wi menn. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? E bon m di w, nèg kilè w ap asepte m? M gen nenpòt 5 an depi m ap koze avè w. Pa pwoblèm non, jodi a m deside renmen ansanm avè w. Sa w fè, n ap tou ale oswa? Palan de sa, m p ap travay non. Sa w travay la? Epi w bezwen fanm? E granm maten sa pou w pa ban m bi. Eh, gad on pawòl mesye.